sou non m. Lè yo fin sa, ensidan fin pase a, m te oblije rele direktè imigrasyon pou m di l, men ki sa k pase, fèt ke m gen kòb la nan men m, m pa vle kenbe, m pa vle al mete tout kòb la lakay, pou si kòb la pèdi pou yo ta di mwen menm, m di l kisa l ka sigjere m pou m ta fè. Èske m ka depoze kòb la sou kont mwen, epi lè pou m fè tiraj la, pou m fè tiraj la, pou m ka pote l ale? Efektivman, kòm se nan telefòn m te rele direktè a, li te di m wi, m pa gen pwoblèm, m ka fè l. Men lè m gade m wè de tranzaksyon m ap fè sou kont mwen yo, m di m pa vle pou demen maten pou bagay la ta pi tris pou mwen. M oblije ekri yo tou pou m di yo èske m pa ka fè on kont pou m pran kòb la sèlman epi mwen menm m ap depoze l sou kont lan epi lè m ap fè tiraj yo pou m ka fasilite pou m fè l de manyè e Direktè a te aksepte l avè m, men se vèbal toujou nou te fè istwa la. Se pa t on papye ki te ekri, paske imigrasyon pa ka bay pyès dokiman ekri pou fè pou on moun ouvè kont. E jous kote n ap pale avè l la, se menm istwa li ye toujou nan imigrasyon. W ap wè gen de sant k ap voye kòb la, patikilye, imigrasyon ap bay pou yo met kòb la pou li, epi li menm l ap. La pou li. Paske pa gen kont ki emane de imigrasyon pou yo fè depozisyon yo. Se nan optik sa k fè m te ouvè kont konjwen an, paske m pa t vle pou m te ouvè kont la pou kò m, pou yo te di, a misye ouvè yon kont pou kò l, li pran lajan jan l vle ladan l. Se sa fè m te chwazi yon moun pou m te ouvè kont la ansanm avè l pou te gen de siyati valab lè y ap fè retrè yo. Dezyèm bagay, dezyèm aspè, nou pale de, yo pale nan rapò a de kesyon e fich, resi pou depans ki fèt yo. Mwen m bay resi yo. Sa ka rive gen resi yo pa bay paske a 2 repriz yo kanbriyole valiz yo, yo vòlè pran valiz mwen. M pèdi anpil bagay e m gen rapò sa yo sou kesyon an. Sa ka rive nan peryòd sa yo m gen fich mwen m te pèdi. Fè yon avoka ekri ULCC, mwen menm m gen akize de resepsyon kote m ekri ULCC menm pou m di l men rapò m voye ba li avèk de pyès jistifikativ mwen menm. M gen akize de resepsyon kote mwen m te ekri ULCC pou m te di. Men yo di nan rapò ou pa bay dokiman menm. M pran, difèt ke m pran on frè ki pèmèt m dòmi, m ka dòmi on kote, m ka manje, m ka manje pandan kote m ap travay la. Paske frè yo egzije pou CLD yo pran oubyen pou imigrasyon pran yo, se on frè de fonksyònman li ye ki fonksyone pou biwo a. Men w pa ka depanse l nenpòt jan, men w ap depanse l a la kont di biwo. Difèt ke m se on responsab biwo a, se la m fonksyone, se la pou m manje, la pou m fonksyone, m pran on frè pou m fonksyone. Men m pa pran on kòb pediyèm pou di chak jou m ap pran pediyèm, m ap pran pediyèm, m pa pran pediyèm. M pran on frè ki pèmèt m dòmi, m manje sèlman. Men m pa pran on frè. Men, men, men,